pran yon grenn mango. M pran yon dan ladan l. M santi gen yon pil bagay k ap mache nan bouch mwen. M manje l. Lè m limen limyè a, lè m gade, lè m gade m wè mango a plen vè. Yo, prezidan, sa w kwè rive m la menn? Ou konn ti fanm nan, menn? Ki ti fanm? E ti fanm? Ti fanm nan anba a, menn. Jovika? Wi. Manzè pase tchwè sou mwen yè a, apa. Ou pa kite ti manzè pase tchwè sou ou menn. Ah, li pap jwenn mwen ankò non, apa. Alepòk lè m potko pran pouvwa, m te jènjan baz. Bagay sa pat konn rive m non pou fanm ap pase tchwè sou mwen, kisa l fè w? Ah, manzè pap jwenn mwen ankò menn. Ah. Ann kite ti dosye Jovika w la papa. Pou kounyè swa men, leswa m toujou kon grangou. Yè aprè midi, m achte 8 mango. Epi pou m ka manje nan aswè kon 8 è, M pran yon grenn mango. M pran yon dan ladan l. M santi gen yon pil bagay k ap mache nan bouch mwen. M manje l. Lè m limen limyè a, lè m gade, lè m gade m wè mango a plen vè. M jete l. Mwen m p ap manje. M jete l monchè. E rès yo, sa w fè avè l? M etenn limyè a, m manje rès yo. Oh!